Nich, nich, nich. Lontan m te panse sèl ti zwazo ki te konn fè nich nan pyebwa. Ebyen kounye a non, depi w se kreyatè videyo YouTube, egzakteman ou nan yon nich. Yo mete w nan yon nich kit ou vle kit ou pa vle. Plèk, plèk epi boum, non pa m se Kalash, byenvini nan monn RBF. Monn kote souri w avèk bonè w ap toujou vini an premye. Si w apèn dekouvri chanèl sa, pa neglije abone pandan jenerik lan, paske nan videyo sa nou pral montre w 10 chanèl YouTube ou kapab kreye si w anvi lanse w sou YouTube. 10 segond pou w abone. Èske w prè? Si w gentan abone avèk chanèl la, ou fè byen, paske lè w abone, ou ede tèt ou pou w kapab toujou jwenn notifikasyon chak lè nou lage yon nouvo videyo. Men si w anvi ede nou, sèl fason w kapab ede nou, se mete yon pous ble pou YouTube ka konnen ke videyo sa li enteresan pou l kapab montre lòt moun li. Konsa, n ap toujou pot bon enfòmasyon pou ou epi chanèl la ap grandi jan pou l grandi an. Pa bliye tout sijesyon w genyen avèk kesyon, ekri yo nan kòmantè epi nou menm n ap reponn yo byen rapid. Videyo sa li reponn a yon enkyetid yon pakèt moun ki te genyen pa rapò a dènye videyo n te fè a, kote n te di 3 rezon ki fè ou dwe kreye yon chanèl YouTube. Tout moun ta sipoze gen yon chanèl YouTube. Gen yon pakèt moun ki te di konsa, se vre rezon yo motive m, men m poko gen ide de ki chanèl YouTube m ta kreye. Ebyen se poutèt sa nou fè videyo sa pou n pale w de 10 chanèl YouTube ou kapab kreye si w anvi lanse w. Men pou n kapab fè videyo sa, n ap soti nan 10 pou n rive nan 1, sa vle di n ap pran nan sa ki pi fèb yo pou n rive nan sa ki pi fò yo. Epi tou, n ap evite montre enfòmasyon sansib ke lòt moun genyen pou nou pa gen pwoblèm avèk YouTube ni avèk lòt YouTuber parèy nou. So, rete byen nan videyo sa, rapid vit nou pati pou 10 channel YouTube ou kapab kreye e k ap mache. Channel YouTube ou ka kreye ki vini an dizyèm pozisyon, se channel YouTube sou edikasyon. Edikasyon nan ki sans? Tout sa ki gen rapò avèk aprantisaj, pou aprann moun swa pale yon lang, pou aprann timoun, oubyen tou, tout sa ki gen rapò avèk edikasyon, channel sa yo, yon ti jan ap mache nan moman an sou YouTube. E gen diferan fòma, men sa ki plis ap mache yo, se moun sitou ki gen konpetans nan sa k rele desen anime, ou konprann, gen seri de channel ki kreye desen anime, men desen anime edikatif. Sa vle di, pandan timoun nan ap gade desen anime an, li tou ap aprann, oubyen pandan li ap gade yon desen anime, li tou aprann yon leson moral. Sa se channel ki vini an dizyèm pozisyon ou kapab kreye si toutfwa se domèn ou sa, ou renmen transmèt bagay. Pa egzanp, sûrement ou konnen Animal Family avèk Nursery Rhyme. Nursery Rhyme ki gen pou le moman 100 milyon abone epi ki gen videyo ki gen 4 milya view. Sa vle di, bagay la li rantab nan domèn sa a. Channel YouTube ou kapab kreye ki vini an nevyèm pozisyon se channel Èd Media yo. Sûrement ou abitye avèk jan de channel sa yo. Se seri de channel yo epi ki se kreyatè videyo ki ta renmen devlope tèt yo, yo bay konsèy sou montaj videyo, yo bay konsèy sou kèk pridans ou ta sipoze pran si w vle videyo yo monetize. Channel sa yo, si w gen konpetans nan sa, si w se yon moun ki fè web marketing epi tou si w se yon moun tou ki ase briyan ki gen yon pakèt enfo, ou kapab lanse yon channel Èd Media kote w ap aprann moun. Sa va depann de konpetans ou. Si w gen konpetans nan kamera, ou ka montre moun kòman pou yo filme yon videyo an pwofesyonèl, kòman pou yo fè yon bon foto pou yo mete sou Instagram. Channel sa yo, yo ap bat moun nan moman an. E kòm m p ap fè piblisite pou channel, m pa vle pou videyo sa sanble fò ta di m ap fè piblisite pou yon pakèt channel, e m gentan santi m pral resevwa kritik paske yon pakèt channel m pral di la, se channel fransè avèk ameriken yo. Channel YouTube ou kapab kreye ki vini an uityèm pozisyon, se channel YouTube pou fè kòmantè. Kòmantè sou kisa? Ou kapab fè kòmantè sou videyo sou rezo sosyal yo. Pa egzanp, yon videyo gen dwa soti li atreyan oubyen yon selebrite fè yon videyo, epi tou ou menm ou fè yon kòmantè sou videyo sa. Oubyen tou, yon selebrite ka soti yon mizik, ou fè kòmantè sou mizik sa. Nòmal, oubyen tou ou ka kòmante seri tou. Yon pakèt channel kòmante seri. Men epizòd, men lè w ap. Se yon bèl ide, si sa e pasyon w pou gade fim, si sa e pasyon w pou gad seri, si sa e pasyon w tou. Si rezo sosyal yo se pasyon w, swa pou aktyalite, news yo, avèk nouvo bagay ke atis avèk selebrite yo ap lage, m panse channel sa, se ap yon bon lide pou ou. Channel YouTube ou kapab kreye ki vini an setyèm pozisyon, se channel YouTube jwèt video. Swa ou jwe an live, ou fè live, apre sa moun ki abone avè w ap ka vin gade pandan w ap jwe. Gen moun ki renmen jwe FIFA, gen moun tou se emisyon yo renmen jwe. Kèlkeswa jwe video ou amatè avè l, ou se yon tizè jwe video, ou kapab kreye yon channel YouTube jwèt video kote w ap jwe jwèt lan, epi moun. Pa egzanp, nan kategori sa, ou gen Axel TV avèk ou gen PewDiePie tou. PewDiePie sûrement ou konnen l si w se yon amatè jwe video. M kwè channel sa nan moman la, li gen 108 milyon abone, avèk li gen video ki gen 273 milyon view. Sa vle di, gaming nan jwèt video, se yon bagay ki ap bat moun anpil. Si w se yon amatè Fortnite, Garena, Street Fighter, Mortal Kombat, m panse video sa yo ap ideyal pou ou. Channel YouTube ou kapab kreye ki vini an sizyèm pozisyon, se channel sediksyon avèk devlopman pèsonèl. Sediksyon avèk devlopman pèsonèl, kòman sa fonksyone? Ou gen dwa gen yon konpetans, swa ou se yon dragè ki fè yon pakèt eksperyans, epi tou ou gen dwa ou se yon moun ki ekri liv tou sou drag avèk seri de bagay, ou kapab gen diplòm tou, m pa konn si yo bay diplòm nan sediksyon. W ap fòme nèg sa yo pou yo kapab vin yon meyè dragè, yon meyè sediktè, pou yo kapab koutize medam yo, fè kè medam yo kontan. Konsa tou ou kapab se yon fi tou, epi tou ou vle ba medam yo konsèy kòman pou yo pa tonbe nan pyèj lè mesye yo ap tann pyèj pou yo deyò a, avèk kòman tou pou yo menm pou yo kapab sedwi gason. Paske menm jan gason bezwen sedwi fi, fi tou li bezwen sedwi gason. Ou menm ki gen konpetans nan bagay sa yo, nan sa k gen pou wè avèk sediksyon, avèk devlopman pèsonèl. Devlopman pèsonèl lan, li kapab se kòman montre moun nan pale an piblik, kòman montre moun nan pou kapab gen konfyans nan tèt li. Kategori sa, ou kapab jwenn Fabrice Julien, Gentleman First, Alexandre Cormon, m kwè nan moman sa ki gen anviwon 2 milyon abone, epi tou ki gen videyo ki gen 11 milyon view deja. Channel YouTube ou kapab kreye ki vini an senkyèm pozisyon se channel enfo avèk astuce. Enfo ou ka son moun ki gen konpetans nan yon domèn, m pa di zen non. Tande byen m di enfo. Sa ki enfo? Ou gen dwa son moun ki pasyone pa mizik epi ou fè yon channel pou pale de mizik. Ki istorisite mizik avèk pou pale de mizisyen yo, ki mòd de vi yo te genyen, kòman fè ke yo vin jan yo ye a. Ou kapab se astuce tou, ou ka son bricoleur. Ou kapab montre moun yo channel pou ap montre moun yo bagay yo dirèk an live, oubyen tou kapab fè yon channel ki ap ba moun yo enfòmasyon. Sa vle di enfo avèk astuce se channel YouTube ou kapab kreye ki Channel YouTube ou kapab kreye ki vini an katriyèm pozisyon, se channel fitness. Tout sa ki gen rapò avèk pèt de pwa. Moun ki twò gwo ki vle vin pi sexy, tout sa ki gen rapò avèk tou gen de misk, sa vle di moun ki twò frèl ki vle pou ponyèt yo ka yon ti jan pran yon ti bagay, ki vle yon ti jan pi. E ou menm ki gen konpetans nan fitness, ou ka se yon coach spòtif, oubyen tou ka se jis yon atlèt men ki bèl, ou kapab kreye yon channel YouTube kote ke w ap montre moun yo men kòman pou yo fè tèl egzèsis byen. Nan kategori sa ou gen Enzo Foucra, ou gen Body Type, ou gen Tibo in Shape. Sa se pou YouTuber fransè yo, men gen yon pakèt YouTuber tou ameriken. M pa oblije site non yo paske e pa pwomosyon m ap fè pou yo. Channel ke w kapab kreye ki vini an twazyèm pozisyon, se channel prank. Kisa ki prank? Prank lan se pa fòseman jan l abitye fèt an Ayiti an. Jan yon pakèt moun konn fè l tankou Widiana, Milova etc. Gen yon pakèt moun isi ki jwe feyton ki souvan fè prank, notamman sou Facebook. Men gen seri de prank tou ki pi planifye. Imajine w, swa ou soti nan yon fanmi kretyèn epi manman w ak papa w gen seri de valè, men kòman pou mennaj ou ta sipoze ye, fòk pantalon l anndan chemiz li, sesi sela, epi ou pran yon moun, ou pran yon moun ki se yon komedyen, epi tou ou deside fè yon prank avè l. Kote w pral ba l yon pèsonalite ki totalman opoze de tout valè familyal ou. Epi ou envite l nan yon dine, wi, li vini nan dine a, li vin manje a paran w, epi pou ap gade reyaksyon paran w, pou ap filme l, ou met kamera nan tout. Ou kapab kreye ki vini an dezyèm pozisyon, se si w se yon pèsonalite piblik, ou kapab kreye yon channel YouTube avèk pwòp non w. Channel sa yo, yo souvan pot non moun nan, oubyen tou, yo pote yon bagay ki ratache avèk moun nan, etc. Si w se yon selebrite, Ou se yon pèsonaj piblik, kit ou se yon pèsonaj politik, kit ou se yon pèsonaj ki, kit ou se yon atis, kit ou se yon moun ki anvi atis tou. Paske youn nan meyè fason pou atis nan moman an se lanse w sou YouTube. E si w buzze sou YouTube, imedyatman moun yo ap konnen w. Poukisa ou se yon atis, ou fè mizik, ou sesi ou sela, epi ou pa gen yon channel YouTube, ou se yon atis pent, ou fè bèl penti, poukisa ou pa gen yon channel YouTube kote w ap ka fè ekspozisyon yo? Pa egzanp, ou kapab konsidere Justin Bieber, Maître Gims, avèk sitou Wedjèn, ki fè yon videyo, m kwè se Anissa ki gen 70 milyon view, alòske li pa t yon atis ki te koni avan sa. Se gras avèk videyo sa, avèk jan l buzze sou YouTube, karyè l tou buzze. Sa vle di, si w se yon atis, ou se yon atizan, oubyen tou, kèlkeswa nan domèn ki gen rapò avèk ar, ou se yon animatè, ou se yon prezantatè, m panse l ap bon pou w gen yon channel YouTube sou pwòp non pa w, kote w ap ka vann tèt ou. Premye ide channel YouTube ke w kapab kreye, e m panse k ap bat moun nan moman an, kitseswa Ozetazini, an Frans, kitseswa nan lang fransèz la oubyen nan lang anglè, ni nan kreyòl lan tou, se channel YouTube komedi. Pa egzanp, nan kategori sa ou gen Squeezie, Cyprien, Norman fè de videyo. Epi tou, si w ta vle pran yon YouTuber ayisyen, ou te ka mete Gaël Bien-Aimé. Gaël Bien-Aimé, m kwè, se prèske nan fòma sa. Eli Kreyòl fè yon pawodi de mizik rap Cardi B ki te soti an. E menm jan tou, ou kapab nèk kòmante videyo lòt moun pandan ke w ajoute yon touch d'humour ladan. E se m di komedi, m pa di teyat. Pase moun yo souvan konfonn komedi avèk teyat. E menm teyat la souvan, sa y ap vann ou kòm teyat la, li pa menm teyat menm. Pase m souvan konn gad teyat, swa w ap gad teyat Rami, o teyat eksetera, ou wè teyat. Men gen seri de teyat ke w ap wè, yo vrèman pa teyat. Men gen seri de bagay moun yo rele feyton, yo se teyat! Oubyen tou, yo pa menm teyat menm. Si w te renmen videyo sa, epi w renmen jan de videyo sa yo, pa bliye sèl fason pou fè n konnen sa, se mete on pous ble. Klike sou pous lan, epi l ap vin ble. Se pa sa k fè konsa a non, se yon pous ki fè konsa. Nou fè enfo tuto avèk fun. Nou pa konsakre nou espesifikman avèk YouTube. Men pa rapò a kesyon yon pakèt moun t ap poze nou, nou fè kèlke videyo espesyalman sou YouTube pa rapò a konpetans ke nou genyen. Men nou gen pou nou fè yon dènye videyo, m panse se ka dènye videyo nou pou YouTube, tankou ki konsakre a devlopman moun sou YouTube. Se yon videyo k ap pale w de 5 fòma videyo diferan ou kapab kreye. Pa egzanp, mwen menm, m gen yon fòma videyo kote mwen ap pale fas kamera. Gen moun ki pa alèz a sa, gen moun ki plis renmen stil la ma fache. Sa vle di, pandan gen imaj k ap defile avèk foto epi moun nan li ap pale. Gen moun tou ki plis renmen tankou li pa pale ditou, men se jis sa l ap fè a, li filme. Menm jan avèk 15 minutes craft. Sa vle di, m pral fè yon videyo kote m ap eksplike w 5 fòma diferan de videyo YouTube ou kapab fè. Kit ou se yon moun ki timid, kit ou se yon moun ki alèz devan kamera, kit ou se yon moun ki pa renmen vwa w, kit ou se yon moun tou ki renmen vokal ou, ki vle pale, oubyen tou ou pa anvi parèt devan kamera etc. M panse ou dwe abone avèk chanèl lan pou pa rate pwochen videyo sa. Si w poko gade videyo nou te fè sou 3 rezon ki pou motive w kreye yon chanèl YouTube, ou kapab ale la, non ap afiche l sou ekran epi ou menm w ap klike sou li pou w kapab gade l. Pa bliye filozofi RBF lan, se ke w ap aprann pandan w ap amize w epi w ap amize w pandan w ap aprann. Se poutèt sa, nou ba w enfo an menm tan nou ba w fun. De sòt ke moun ki renmen amize yo sèlman, pase li pa bon lè w amize w sèlman, fòk tèt ou byen fèt tou. L ap tou jwenn bagay pou l aprann. E moun ki renmen aprann, li pa bon lè w aprann sèlman tou, w ap twò strese. Fòk ou kapab fè detachman sa. Kidonk, pa neglije abone avèk chanèl lan pou pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo, paske nou soti yon videyo chak mèkredi, tuto oubyen enfo, epi chak vandredi, nou soti videyo fun. Filozofi an se ke aprann pandan w ap amize w, amize w pandan w ap aprann, paske souri w avèk bonè w dwe toujou vini an premye nan vi w, rire et bonheur first! Plèk plèk epi pou! Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. And another one. Another one. Another one. Another one. Another one.